Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ebyen jan nou te konnen l deja Astrid rive sou mesye yo pou l vin mande nèg yo kòman sa fè posib pou dat sa mwen ba nou yon misyon nou pa janm fè anyen. Ebyen nèg yo ap temte bay manzè. Ebyen manzè retire zam li pou l montre nèg yo ke li menm li ka fè misyon pèsonèlman. Ebyen la pou la mesye yo di manzè ki kaka w ap fè la, yo brake sou manzè tou. Ebyen n ap sezi wè manzè pa ebranle. Ebyen mesye yo fini pa desann zam yo. Manzè di nèg yo l ap fè misyon e yo menm y ap kale l lajan l. Byen la pou la mesye yo kòmanse ap fè plan pou dragon nwa a, paske yo di nèg sa ap fè yo pèdi kliyan a chak fwa l vin devan yo. Ebyen yo di y ap fè yon jan ak misye paske yo sonje sa yo te fè pou gwo lobo Fanfan. Yo te di misye konn ap ba yo pwoblèm, misye pa t konn pran, ebyen yon jou l te pran. Ebyen yo di y ap pèse, y ap pete sou misye tou pou yo wè si misye p ap pèse. An menm tan, yo di kòm yo pa resevwa anyen nan men Panda, y ap fè tèt de pe a. Ebyen Keke li menm li met nèg li yo sou brenzeng kote l di mesye nou pral nan misyon. Ebyen n ap gade kote l jere towo sa yon zam epi nèg yo pran wout la pou y al nan misyon an. Men sa nèg yo pa t konnen, yo pa t konn si yo t ap jwenn dragon nwa sou wout yo. Ebyen se konsa misye poze devan mesye yo. Ebyen mesye yo mande Keke kisa n ap fè, ebyen misye di pete sou misye. Ebyen nou menm ki ta renmen konnen kisa k pral pase, ebyen ret branche pou n pa rate anyen nan pwochèn epizòd k ap vini an. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.